Chers téléspectateurs, à la première émission, vous avez pu découvrir comment se sont réalisés les différents castings. Aujourd'hui, nous allons faire de plus ample connaissance avec les filles. L'aventure Miss Haïti 2019 continue. La compétition Miss Haïti 2019 a désormais officiellement commencé. Les journées sont longues, les semaines chargées, les agendas bien remplis. Les formations s'enchaînent et les activités sont nombreuses. Entre les makeovers, les séances de photoshoot et les séquences vidéo à tourner, nos 13 postulantes sont bien occupées. Eh oui, Miss Haïti, ce n'est pas une plaisanterie. La fatigue guette, mais les filles sont déterminées. Elles ont un objectif précis en tête, remporter la couronne de Miss Haïti 2019. En effet, pour avoir l'opportunité de représenter notre île sur les scènes prestigieuses de l'international, travailler dur ne leur fait pas peur. Le dimanche 2 juin 2019, les postulantes ont eu leur premier contact avec le public. Lors d'un cocktail organisé à Villa Thérèse, devant un panel composé de personnalités haïtiennes triées sur le volet, appartenant à divers domaines de la vie socio-culturelle en Haïti, elles se sont présentées. Après avoir salué la présence de Samantha Collard, Miss Univers Haïti 2018, et Sedina Allen, troisième dauphine Miss Global 2018, c'est la directrice nationale de Miss Haïti, Sabine Désir, qui prit la parole pour ces propos de circonstance. Elle fit ensuite place aux 13 jeunes filles qui firent leur entrée aux bras de Stanley Figaro. était belle, le public réceptif. La soirée fut un succès. Ce cocktail fut clôturé par un petit défilé pour le bonheur de nos invités et les remerciements chaleureux de Vianney Ménard et Stanley Figaro, les MC de la soirée. Le suspense est maintenant à son comble. Nous connaissons leurs visages, mais qui sont donc réellement ces 13 jeunes femmes ? D'où viennent-elles ? Quel a été leur parcours ? Quelles sont leurs motivations ? Leur beauté égale-t-elle leur intelligence ? C'est le moment de faire plus ample connaissance avec les 13 prétendantes à la couronne. Waw! La, nou Petyonvil, Vila Terèz, nan katye jeneral Miss Haïti pou ane sa a. E nou pral kòmanse rankontre medam yo. Bonjour les filles, vous êtes ravissantes aujourd'hui. Bonjour Stanley, merci. Gabriella, parle-nous un peu de toi. Alors moi c'est Gabriella. Je vis présentement au Canada où je viens tout juste de compléter mes études en droit civil et en développement international. Je suis également mannequin professionnelle. J'adore participer à l'organisation des événements sociaux. Je suis aussi une passionnée de la danse et surtout du folklore haïtien que j'enseignais d'ailleurs aux jeunes de la diaspora haïtienne. J'ai un profond amour pour les avocats et la mangue. Et si je devrais choisir un mot pour me décrire, je dirais généreuse. Lorsqu'on me voit, je donne toujours l'air de la petite fille gâtée que tout a été donné dans la vie. Ce qui n'a pas du tout été le cas pour moi parce que j'ai dû passer à travers plusieurs épreuves dans ma vie. L'une d'entre elles, c'est le fait que je n'ai pas grandi avec mes deux parents. Mon père m'a abandonnée à l'âge de 2 ans et on m'a séparée de ma mère à l'âge de 4 ans. À partir de là, je me faisais battre à tous les jours et c'était rendu à un point que ma mère, parfois, elle devait payer pour me voir. À l'âge de 11-12 ans, c'est là que j'ai commencé à vivre avec ma mère. Je pensais que ma vie allait changer, que tout allait devenir super beau. Mais oui. Et c'est de là que j'ai dû voir ma mère se faire battre à tous les jours par mon beau-père. On a vécu ensemble la violence conjugale pendant plusieurs années. C'est ce qui m'a poussée à ouvrir ma fondation en Haïti au nom de Fondation Gabriella. Et cette fondation est là pour encadrer les femmes les plus démunies de la société haïtienne. Non seulement pou m bay fanm yo zouti pou yo ka vin plis endepandant, men osi pou yo konn dwa yo. E lè yon sitiyasyon pa bon pou yo, se I'm good, love, enjoy. Thank you. Et toi, Winnie ? Eh bien, Stanley, je suis Winnie, j'habite à Delmas actuellement. J'étudie les sciences administratives. Ma passion, c'est la musique. D'ailleurs, je suis chanteuse. Je suis mannequin, je suis présentatrice de télé et je suis aussi event manager au sein du comité de Hult Prize Haïti. Un mot pour me décrire, authentique. Alors, je ne pense pas qu'il y a une meilleure façon d'être qu'en étant vrai envers soi-même. Quand j'avais 7 ans, mes parents se sont séparés et je peux dire que c'est l'événement qui allait bouleverser toute ma vie. Tenant compte de la situation à La Gonâve, qui est l'île où je suis née, ma mère a dû rentrer à Port-au-Prince avec ma sœur et moi afin de recommencer une nouvelle vie à zéro. N'ayant pas eu le support de mon père, on a dû vivre dans le ghetto pendant plus de 6 ans. Là-bas, j'ai rencontré des gens extraordinaires ainsi que des gens malhonnêtes. J'ai connu des moments atroces, j'ai connu des jours sombres. Mais le plus dur a été d'endurer tout ça sans la présence de mon père. De me réveiller tous les jours, sachant qu'il m'avait abandonnée et que tout ce que je pouvais endurer ne l'intéressait pas. C'est pour ça que je tiens à interpeller tous les pères à ne pas négliger vos enfants. Peu importe le problème qu'ils puissent avoir avec la mère, peu importe les moyens que vous avez, vous ne savez pas à quel point votre présence est d'un réconfort inconditionnel. Et à tout jèn k ap gade m, pa pè vi a, sa p ap fè l pi fasil. Okontrè, pran kouraj nou ak de men e goumen ak tout fòs nou pou n reyalize rèv nou. Mèsi. Les autres filles, elles sont de quel côté ? Allons voir à l'intérieur. Salut Stanley, je m'appelle Stéphanie, je viens du Cap-Haïtien. J'étudie l'interprétariat et je suis mannequin par occasion. Je suis une fille très honnête et très compréhensive. Comme défaut, je suis trop curieuse. Dans mon temps libre, j'aime faire la lecture, j'aime aussi la couture. Et si je devrais me décrire avec un mot, ce serait déterminée. Je suis une fille très motivée. Mwen grandi avèk manman m paske papa m te abandone m a la nesans. E a laj de 3 zan, manman m te deside ban m pote non l paske papa m pa t deside rekonèt mwen kòm pitit fi l. E konsa, mwen te grandi san papa. Manman m te fè jan l kapab pou l te peye lekòl mwen, ban m yon bon edikasyon e fè m viv tout sa yon jèn fi ta swete, ta reve viv nan vi yo. Men, mwen te toujou santi gen yon mank, paske m te bezwen papa m. Absans papa m te afekte m anpil, malgre kòmsi m te konnen ke se apati de istwa yo te rakonte m ke li pa t bezwen m. M pa t menm arive zanmi timoun ki nan lekòl mwen ki te gen papa, paske m pa t anvi tande yo menm k ap di ke papi a fait ceci, papi a fait cela, papi pral vin chèche yo, papi te ba yo kado. M pa t anvi tande istwa sa yo paske sa yo te afekte m anpil. M te toujou ap kriye an sekrè paske manman m tèlman fè anpil pou l ban m tout sa m bezwen, pou l fè m erez tankou yon moun, tankou se yon moun ki te gen ni papa ni manman. Li ranplase papa m, m ka di. Donk, se te yon ti jan, m te twouve sa yon ti jan mal pou m t ap kriye, pou manman m te konnen ke m t ap kriye pou yon moun ki fè m mal a se pwen. Jiska laj de 12 an, m deside seche lam ki nan zye m. M twouve papa m pa merite sa ditou. Li ban m mil rezon deja ki pwouve ke l pa bezwen m. E m kontinye viv, m pran lekòl mwen o serye. E se gras a abandone l te abandone m ki fè m kote m ye jounen jodi a. De ce fait, m vle fè yon fondasyon. Yon fondasyon kote m ap sipòte fanm ki ansent, ke papa yo deside, papa timoun yo deside abandone yo, avèk timoun ki pa gen manman avèk papa. M vle sipòte yo jan m kapab, ba yo valè yo merite e aprann yo ke erè ki fèt la pa ka defini fiti yo. Ke tout sa yo dwe fè se pran lekòl yo o serye, swiv rèv yo, kwè nan rèv yo e ap gen yon fiti ki meyè. Bonsoir, je suis Metsaïna, je viens du Cap, étudiante en travail social à l'Université d'État d'Haïti, faculté des sciences humaines. Dans mon temps libre, j'aime bien faire la cuisine parce que je suis une très bonne amante de la cuisine, la cuisine haïtienne surtout. Et un mot parfait pour me décrire, c'est optimiste, parce que j'aime bien voir le bon côté des choses. Mwen leve nan yon fanmiy monoparantal. A 15 an, manman m tonbe malad. Lè li malad, se mwen menm ansanm avè l sèlman ki te nan kay la. Alò, se mwen ki te oblije pran responsablite m pou m te pwoteje l, swanye l e akonpanye l nan tout randevou medikal li. Maladi l lan te vrèman grav. Alò, se nan peryòd maladi l lan, sa fòje karaktè m. Li rann mwen pi fò, li rann mwen gen plis konpreyansyon de lavi. Eprèv yo pa t fasil, men maladi manman m nan, li fòje karaktè m, li rann mwen pi fò, pi vanyan. E se nan moman sa ke m te aprann ke m pa gen dwa pou m bese lebra devan difikilte yo. Pa kite difikilte yo depase nou. Okontrè, se pou nou bat pou nou pi fò nan moman difikilte yo, bat pou nou depase yo. Toujou gen yon sous de motivasyon lakay nou. Allez, ce n'est pas le jardin d'Éden, c'est tout simplement Eden. Et il ne reste qu'une seule fleur dans ce jardin et c'est moi. Je m'appelle Eden, j'habite à Port-au-Prince, à Quinoise. J'étudie la communication, présentatrice de télévision. J'ai aussi des connaissances en relations internationales et diplomatie. L'un des membres administratifs d'Haïti Première, une association spécialisée dans le domaine touristique, social et environnemental du pays. Je suis passionnée de la mode, j'aime la danse et surtout la danse folklorique. J'aime tout ce qui a rapport avec la culture haïtienne. Un mot pour me décrire? Combattante. Anpil fwa nan lavi ou konn wè yon moun ap souri, ou panse ke nan tèt ou li pa pase okenn peryòd difisil nan lavi l. Nan lane 2015, Mwen te sibi yon agresyon pa yon pwofesè ki te espanyòl, ki te bat mwen, m te gen 16 an, m te an klas de segond. Kote ke sa te pase devan tout elèv, li te bat mwen e arive voye m lopital. Malgre sa, mwen te yon timoun ki te renmen danse anpil. Danse se te pasyon m, m ap fè sa depi m tou piti. Aprè li fin bat mwen, sa te pwodui yon maladi anndan m ki vin koze yon pwoblèm respiratwa ke jis kounya m ap viv avè l. Malgre sa ki te pase, jistis pa t janm rive ka fèt kote ke menm paran m te vle jistis pou mwen e yo te menm arive fè konplo e fè papa m sibi malgre tout sa li te fè m. E pwofesè sa jis kounya li toujou ap ansenye, li toujou ap fonksyone nòmalman. M te arive kite vil mwen e vini Pòtoprens pou m te fini etid mwen. M te pran sa ki te pase a tankou yon motivasyon. M pa t kite sa te enpeche m fè sa ki bon e abandone lekòl mwen. Pa kite move eksperyans ou sibi nan lavi w fè w pa reyalize yon bagay ki bon. Paske nou chak gen yon istwa. Sa ka rive ke istwa pa w lan, ou kenbe l ofon de ou menm, ou pa janm ka rakonte moun li paske ou ka wont li. Mwen menm sa se istwa pa m e se sa ki pouse m gen yon fondasyon pou ede jèn, pou ede timoun ki sikolojikman ki twomatize, ki sibi yon bagay nan vi yo kote ke pafwa genyen ki mete yo an reta, ki ka fè yo deteste tèt yo pou tout vi yo, ki pa anvi avanse. Mesaj mwen gen pou nou, nou menm jenès an Ayiti, se ke nou kapab kwè nan tèt nou e pran lekòl nou an men, pa kite tout vye bagay sa yo fè nou santi nou pa gen plas nou nan sosyete a. Paske dayè, nou gen yon peyi e avni peyi an nan men nou. An nou fè efò, an nou mete tèt nou ansanm, kwè nan rèv nou, kraze bèt nou, epi pou yon nouvo Ayiti. Mèsi. Et toi, Sandy? Je suis Whitney, j'habite à Port-au-Prince. Je suis étudiante en sciences juridiques, également mannequin. J'adore la lecture et déjà mon auteur préféré est Jessica Fief. J'aime beaucoup la musique. Le seul mot qui peut décrire ma personnalité, c'est bien perspicace. Lè mwen te gen 4 an, papa m te abandone mwen menm avèk manman m. Depi lè sa a, se fanm vanyan sa a ki se manman m k ap pran swen m, fè edikasyon m. E mwen trè fyè de sa m vin ye jodi an gras a li. Jodi an, m ap viv avèk manman m, bòpè m, e avèk on pitit fi bòpè m nan genyen. Mwen trè erez. Men yon sèl bagay, mwen toujou sonje papa m. E jounen jodi an m ap chèche li. Mwen te konnen li te gen pwoblèm alkolik, men yo fè mwen konnen li gen pwoblèm mantal tou. Mwen vle jwenn li, menm si li te abandone m, menm si li te bliye mwen menm avèk manman m, li pa t janm pran swen m, li pa t janm konn anyen de mwen. Mwen menm, mwen vle fè yon jès tou, ki kontrè a pa l la, mwen vle jwenn li pou mwen pran swen li. Mwen ap sansibilize nou. M ap fè nou konnen, lè yon moun gen pwoblèm mantal, sa pa vle di ke lavi l fini. An nou mete men ansanm pou nou amelyore vi yo, paske gen yon chans pou yo rejwenn vi ke yo pèdi an. Où sont les autres? Près de la piscine. Merci. Salut les filles. Salut Stanley. Je m'appelle Darline, j'habite à Delmas. J'ai étudié la diplomatie et les relations internationales et maintenant je travaille sur mon mémoire. Deux de mes qualités sont ma force et ma détermination. Parce que quand je veux quelque chose, je le fais tout simplement. Si je devais choisir un mot pouvant décrire ma vie, ce serait survivante. J'ai connu des obstacles, des moments durs dans ma vie, comme presque tout le monde d'ailleurs, mais je fais partie de ceux qui ont lutté et surmonté ces derniers. Je suis une survivante. Apre 18 an Kanperen, nan pwovens kote ke m te leve, an 2013, mwen te rantre Pòtoprens pou m te kab ale nan inivèsite. On jou dimanch, mwen te deside, mwen menm ansanm avèk yon zanmi m, pou nou ale Chandmas, pou nou al bwè krèm, menm jan anpil lòt moun konn fè l. Nou te rive Chandmas, nou te chita, n ap pale de tou e de ryen, n ap bwè krèm. Den kou, m santi gen yon bagay ki kole nan do m. Lè m vire, lè m gade m wè se yon bout zam. Tout anndan trip mwen te tranble tèlman m te pè. Epi moun nan di, ban m tout sa k sou ou. mwen menm avèk zanmi m nan, nou bay tout sa k sou nou. Men, sa k te plis kòmsi deranje m, se pa kòmsi lefèt ke vi m te an danje an, men se paske lè m te vire, m te wè se te yon timoun antre 12 a 14 an ki te rale zam nan sou mwen ansanm avèk zanmi m nan. Lè m ap tounen, san ryen nan men m, m ap reflechi nan wout lan. Sa te tèlman fè m mal, m ap di, li te ka ti frè m. M gen de ti frè, Jackson Junior, li te ka yo menm. Li te ka yon lòt timoun ke m te konnen tou. Donk sa vin fè ke m wè nan ki eta peyi nou rive, timoun yo kòmsi ki ta sipoze ale lekòl, malerezman ki nan lari, k ap chache lòt mwayen pou yo ganye vi yo. Malerezman se zam y ap rale sou nou menm. Donk sa te vin pouse ke m vin reflechi e ke mwen mete nan tèt mwen pou m mete yon sant de réinsertion sociale, kreye yon sant de réinsertion sociale, kote ke nou kapab pran jèn sa yo, pran timoun sa yo ki nan lari an, ede yo kòmsi reyentegre yo nan sosyete an. Nou konnen yo, nou konn wè yo, nou konn wè yo sou Dèlma, nou konn wè yo Channmas la. Aprann yo, ede, mete yo lekòl, ede yo kòmsi pou yo aprann yon metye. M pa di ke avèk sa ke fenomèn kokorat lan, jan BIC rele yo nan mizik li an, ap eradike konplètman, men plizoumwen, m panse ke nivo an ap fè yon ti jan bese e timoun sa yo ap gen yon lòt avni, y ap gen yon lòt demen. Je m'appelle Raphaëla, j'habite actuellement à Pernier et je suis en assistance administrative. J'écris beaucoup, je danse, je pratique du volleyball, du basketball et j'ai même été la capitaine de mon équipe de karaté. Aussi, je m'investis beaucoup dans le social, d'où mes différents bénévolats, principalement à Jacmel et à Léogâne. Donc, de par ces activités, je veux dire que je suis très créative, je m'adapte à n'importe quel environnement et aussi je suis optimiste et très sociable. Déterminée est le mot qui me décrit le plus, parce que quand je veux quelque chose, je l'obtiens. Chaque personne a une histoire. Et dans toutes les histoires, il y a des hauts et des bas. Mon histoire n'est donc pas parfaite, mais elle définit qui je suis aujourd'hui. En effet, mes parents se sont séparés depuis que j'étais toute petite. Donc en grandissant, je vivais tantôt avec l'un, tantôt avec l'autre. J'ai toujours cru que j'étais la plus malchanceuse des jeunes filles de mon âge. Jusqu'au jour où j'ai participé à une réunion où tout le monde racontait leurs histoires personnelles. Un père qui abandonne son enfant. Une mère qui maltraite sa fille, qui lui rappelle trop son papa qui l'a abandonnée. Une fille qui se fait maltraiter, humiliée par sa famille maternelle à cause de sa couleur de peau. Et ce jour-là, j'ai réalisé à quel point j'étais injuste envers mes parents qui m'ont tout donné. Leur soutien, leur affection, leur amour. Je voudrais dire à ma maman, je sais qu'elle me regarde en ce moment. Et mon papa, à quel point je les aime. Et je voudrais les remercier pour tout le soutien, leur amour et leur affection. Mon message s'adresse à chaque personne, chaque jeune fille, chaque homme, chaque femme. Je voudrais vous dire que malgré les difficultés que vous rencontrez tous les jours dans votre vie, il y a des personnes qui en vivent pire. Donc ne laissez jamais tomber. Utilisez ces difficultés comme moyen pour atteindre vos objectifs, comme moyen pour avancer dans la vie. Mais ne les utilisez pas comme obstacles. Ne les laissez en aucun cas devenir des obstacles qui pourraient gâcher vos vies. Je suis Meusline. Je vis à Jacmel et j'ai fait des études de gestion d'organisation et de communication. Altruiste, courageuse, ambitieuse, telles sont mes qualités. Je suis passionnée de la mode. Si on me demande un mot pour me décrire, je dirais attentionnée. Oui, je suis très attentionnée. À l'âge de 7-8 ans, paran m te twouve m nan yon difikilte ekonomik, kote ke gen yon pati nan fanmi m ki te deside ede yo ekonomikman. E se la ke paran m vin pa t ka pran de desizyon pou lavi yo. Lè ke mwen kòmanse grandi, mwen konsyant de sitiyasyon sa e mwen revòlte nan yon sans. Mwen te vle se mwen menm ki pou ap deside de sa m vle pou lavi m. Donk, lè ke yo vin konnen ke mwen revòlte e yo deside koupe relasyon ant mwen menm ansanm avèk yo. E tousuit aprè etid segondè mwen, mwen te oblije pran lavi m an chaj e mwen te rèn kanaval Jakmèl pou ane 2017 e se apati de sa ke mwen te benefisye yon bous detid pou Khan Learning Center e finalman mwen diplome an gestion des organisations. Mesaj mwen pou jenès ayisyèn se edike tèt nou paske lekòl pa ba nou tout bagay pou nou kapab endepandan e lè sa pou n pa kite moun mache sou pèsonalite nou sou pretèks ke y ap ede nou finansyèman. Mèsi. Régine, Pascal, Asie, vous allez bien les filles? Ça se passe bien? Oui, comment ça va? Ah, super bien. Vous aimez l'expérience? Ouais. Super, super. Alors Asie, parle-moi un peu de toi. Allô, je suis Asie, je vis à New York, je suis étudiante en ressources humaines. Ma couleur préférée est blanc. Je trouve que c'est pur, c'est une couleur pure. Alors, j'adore la nature, j'aime les plantes, j'aime faire des escalades, j'aime aussi aller à la plage, j'aime me détendre avec ma famille, mes amis. Le mot qui me décrit, c'est fatigue. Mwen fè yon twomatis ke yon timoun pa ta sipoze fè avèk laj mwen te fè l la. Nou te sitèlman t ap pase mizè, mwen te rive on lè nan lavi mwen ke mwen te rete Site Solèy, kote nan pou m ap soti al lekòl, soti Site Solèy ale Turgeau, anba katouch, bwè kadav, pi ankò, finalman mwen vin jwenn on opòtinite pou m pati ale abite New York. Men fò m di nou ke abite New York pa t yon vi ki te fasil, kòm tout moun ka panse, paske New York se yon peyi ki vrèman, vrèman difisil a viv si w pa gen sipò, ase sipò pou avanse. E se sa vi mwen te pase ann Ayiti pandan laj timoun mwen ki fè mwen motive pou m retounen, pou m vin fè on chanjman, plizyè chanjman ki pou avanse peyi an, pou yo mete timoun ou tout moun nan yon pozisyon pou yo pa viv bon twomatis sa yo. Se poutèt sa, m ap di nou, mesaj ke mwen gen pou nou, se ke nenpòt ki batay ki vini nan lavi nou, si l ap fè lapli jodi an, konnen ke demen ap gen yon solèy kanmenm, epi n ap toujou jwenn yon pòt, on sous dlo ki pete pou nou nan lavi nou. Kontinye lite, batay, pa dekouraje e kontinye nenpòt sa nou wè, kite mantal nou pozitif pou nou ka rive fè yon pi bèl bagay nan lavni nou. Non mwen se Régine, m rete Etazini. Pasyon mwen se dans afriken, e m trè renmen mizik jazz. On mo ki ka describe mwen se passionate. M trè passionate lè m ap fè yon bagay, m trè renmen fè l, and it has to be on point. On defo m gen, lè m ap fè yon bagay, m toujou di sou tèt mwen, si m pa fini, l ap anmède m. That's why I'm so passionate as well. M te fèt Pòtoprens, but m fè anpil tan m pa an peyi mwen. Lè m te 4 an, papa m te deside pou m t ay jwenn li. A 4 an, m kite manman m dèyè. M fè tout lavi mwen avè fanmi papa m san manman m. Anpil moun konprann lè w pa gen manman w, doulè w ka pase an. Menm ke m pale avè manman m prèske chak jou, e pa menm bagay lan pou w ap leve pou w pa wè manman w. Pou w bezwen, lè w ap kriye, ou bezwen yon rezon pou pale avè manman w, ou pa ka manyen manman w. An tout bagay m pase an, m di konsa gen yon jou, Bondye, fò manman m avè papa m ansanm. M travay di, m travay di anpil pou m make sure lè jou an vini, m ka di mwen k te travay pou m ede manman mwen antre, pou li ka avè papa m. Tout rèv yo m ap pase an, m pase yo vre. But m konprann an tout leson yo m pase an, m konprann Gen anpil fwa, fò ou ka pèdi, but gen yon jou w ap genyen. Apre m fin travay, m travay di pou m make sure m antre manman m, m fè l. On sèl bagay m ta renmen di, fò w toujou pran kouraj, fò w toujou wè tout rèv yo pase an, y ap verite vin pase. Apre m fin antre manman m, menm ke manman m avè m, m toujou santi m te pèdi yon bagay. Manman m vin antre an lavi mwen lè m te 21. Sonje m te kite manman m lè m te 4 an, but m fè yon bann tan m pa rekonèt manman m pa t la lè m gradye kolèj, lè m te premye kondi. Li difisil. But chanje. Manman m di m, menm ke li pa t la, li te toujou avè m. So chanje pou pran kouraj, pou gade sa w bezwen fè an, pa panse se on moun ki ka ede w, se tèt pa w ki ka ede w. Bon, mwen se Pascal, m ap viv Ozetazini aktyèlman, men kè m toujou Okap. Mwen enfimyè pa pwofesyon, alò m se yon moun ki trè trè pasyone de sante, espesyalman pou sante fi. Nan tout aspè, emosyonèlman, mantalman, fizikman, sa se yon bagay m toujou preche, pran swen tèt nou. Kèk bagay mwen renmen fè nan tan lib mwen, se mwen renmen li anpil. Alò, mwen renmen aprann, mwen renmen fè fotografi, mwen renmen ekri osi. E yon mo ki ka dekri tèt mwen se, mwen se yon moun ki vrèman detèmine. Depi m kòmanse yon bagay, m ap ba l 200% e m ap fè l ak ekselans kanmenm. Jodi a mwen vle pale de yon moun ki trè trè chè pou mwen. Moun sa se yon sous enspirasyon e motivasyon pou mwen. Li se youn nan pi gwo egzanp siksè ak edikasyon pou mwen. Jodi a mwen vle pale de papa m. E avan m kòmanse, mwen vle di papa ke si w ap gade mesaj sa, ke mwen renmen w. E mwen pa t ap devni moun mwen ye an san kouraj ou, san enspirasyon e motivasyon w. Alò, pou m byen di nou, papa m pa t gen opòtinite al lekòl jiskaske l te gen laj 11 an. Papa m te tèlman gran, se yon ti chèz yo te oblije bati pou li met dèyè klas la. Men malgre tout sa, tout obstak e imilyasyon sa, papa m pa t kite sa anpeche l vanse devan. Li te vin arive konplete etid li. Non sèlman sa, papa m te tèlman entelijan, li te vin loreya nan anpil nan klas li. Avèk menm tenasite sa, 12 an de sela, fanmi mwen te gen opòtinite pou nou te al viv Ozetazini. Papa m te kontinye trase menm egzanp kouraj, anbisyon sa pou nou. Malgre l pa pale anglè, li travay de djòb e l al lekòl, li diplome pou l ka pran swen fanmi li. E sa te vin enspire m pou mwen menm pou m pa kite obstak ke mwen te rankontre kòm yon imigran pa kanpe m. Mwen pran anpil imilyasyon kòm yon fanm ayisyèn e kòm yon fanm nwa. Anpil moun panse lè w ap viv Ozetazini ke lavi a fasil, men se pa vre. Sa se yon fos mantalite. Okòmansman, mwen pa t gen papye legal pou m al menm al lekòl. Mwen pa t pale anglè. E jan m sot di a, m te pran anpil, anpil imilyasyon kòm yon fanm ayisyèn. Men, kòm yon fanm ayisyèn ki fòt, kourajez e vanyant, avèk gras Bondye e ankourajman e egzanp papa m trase pou mwen, mwen te vin arive diplome nan yonn nan inivèsite ki pli renome Ozetazini. E pou jenès ayisyen an, mwen vle ankouraje nou pou nou pa demotive, kenbe rèv nou, kenbe anbisyon nou, paske se avèk nou menm ke peyi a pral vanse e rebati demen. Si m ka fè l, ou ka fè l tou. Jenès ayisyen, pa dekouraje, paske sikonstans nou p ap janm defini potansyèl nou. Mwen kwè nan nou. Et là, je crois qu'on a fait le tour. Non, il en manque une. La retardataire. Et la voilà. Salut. Tu vas bien? Donc comme ça, toujours en retard. Quand même, je viens de la Suisse. Et tu es qui exactement? Lauriane Charles, étudiante en économie, mannequin. J'aime bien lire, m'éduquer. J'ai un grand cœur pour les chats. Le seul sport que je fais, c'est du tennis. Et je suis une diva, comme ça se voit. Et toujours en retard. Manman m te abandone m kan mwen te bebe. Sa vle di se papa m ki te an menm tan manman m e papa m. Mwen te toujou santi ke li enjis e mwen te toujou fè jalouzi pou ot timoun ki te gen manman. Jiska ojoudi, mwen panse ke gen kalite ke mwen pa genyen, paske mwen te pa gen opòtinite sa ke manman m kapab leve m. Mesaj ke mwen genyen pou pèp ayisyen, nou tous gen istwa pa nou, sèl choz ki diferan se kòman n ap jere. Alò, oubliye pase w, focus sou future ou. Mèsi. Et voilà, pour ce numéro, vous avez pu découvrir combien elles sont belles, elles sont intelligentes, passionnées et déterminées. L'aventure ne fait que commencer. Rendez-vous la semaine prochaine pour un nouvel épisode de Miss Haïti.